Se aswè tou. E nou pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè wi. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. À Dieu seul soit la gloire. Alléluia. Que le nom du Seigneur soit célébré. Que le nom de l'Éternel soit magnifié. Que le nom de l'Éternel soit honoré. Béni soit le Dieu de toute éternité. Alléluia. Avec Jésus-Christ, sa pa ka pi mal. Alelouya. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an espri, menm si nou pa ka touche w de manyè fizik, men nou kwè ke ou la. A midi sa a, Letènèl li la. A midi sa a, Lespri de Letènèl li la. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse. Seigneur éternel, notre Dieu, en qui je me confie. C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Kote w ye a midi sa? Kote w ye? Kote w ye? Nan travay la? Leve men w devan Bondye pou w remèsye le Seigneur pou yon matine espesyal Letènèl pèmèt ke w pase an byen. Frape, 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 frape. Lespri de Letènèl. Kote Lespri de Letènèl li ye, li bay libète. Kote Lespri Bondye ye, li pote gerizon. Kote Lespri Bondye ye, Lespri Èzili, lespri Danmbala, lespri 3 fanm d'Egypte. Au nom du sang versé de Jésus-Christ, se eksplozyon. Se eksplozyon total kapital. E se konfizyon. Kote lespri Bondye ye, tout lespri de maladi, nan non Jezi Kris a midi sa, nou deklare libète, libète. Leve men w devan lespri de la parole de Dieu. Leve men w devan lespri de Letènèl. Moun ki lopital jeneral yo, moun ki lopital, moun ki Signo, moun ki Chansrèl yo, moun ki Kanapevè, azil fransèz, azil kominal. Senyè, men nou leve men pou yo. Senyè, gen moun ki lakay yo, wi. Gen moun ki lakay yo, Senyè, k ap soufri amèman. Lespri de Jezi Kris ki te leve Jezi nan lanmò a. Lespri de 80. Leve men w devan Lespri de Letènèl. Lespri de Letènèl, li la, gen libète la. Nan plas sa a, Lespri de Letènèl li la. Lespri de Letènèl la pafime, la pafime espas sa a. Lespri de Letènèl la pafime espas sa a. Le nom de Jésus-Christ la bay libète. Site non Jezi Kris menm lè w pa ka di anyen ankò. Menm lè w pa ka di anyen ankò, site non Jezi Kris sèlman. Ou menm ki gen vye espri demonyak k ap manipile w, site. site non Jezi Kris sèlman. Chak fwa w site non Jezi Kris, se pou baka yo tonbe. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Èske w ap frape? Èske w ap frape? Frape pòt lakay Bondye. Letènèl p ap refize w. Dieu est pour moi un refuge. Deklare pawòl sa sou lavi w. Dieu est pour moi un refuge. Letènèl se refij mwen. Letènèl se apui mwen, li se sekou. E ki p ap janm abandone m lè m nan pwoblèm, lè m nan sikonstans yo. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Menm si ou pa konn poukisa w ap rele Bondye, rele Bondye petèt pou yon fanmi w, pou yon ti zanmi w. Rele Letènèl petèt pou manman w, pou papa w, pou madanm ou. Ou pa konn kote dyab la mete l an kaptivite. M ap rele w Senyè a midi sa pou manman m. M ap rele w Senyè a midi sa pou papa m. M ap rele w Senyè Bondye a midi sa pou moun ke m pa rekonèt. Dyab la mete yo an defi pou yo reyisi. Gen moun ki pa pase yon jou san l pa gon bagay k ap fè l mal wi Senyè Bondye. Nou vin kote w Papa Bondye pandan n ap mande w padon. Prepare lespri w pou n al kote Lesenyè Jezi Kris. Lesenyè p ap refize nou. Letènèl, nou konnen ke w p ap refize nou a lè sa a. Ou p ap refize nou, Lespri de Dye, Lespri de Jezi Kris, Lespri de la gerizon, Lespri de la libète, Lespri de fòs, Lespri pwisans lan. Ou p ap refize nou a midi sa a, e se kote w ke nou vini. Pou moun ki maladi, ensifizans renal, moun ki gen kansè nan sen, moun ki gen kansè nan poumon, moun ki gen kansè nan kòl matris, gen moun ki avèk yon vant fè mal. Jezi, Jezi, Jezi! Rele Jezi Kris kote w ye a frè m. Rele Jezi Kris l ap tande w. Rele Jezi Kris l ap tande w. Lespri de Letènèl li la, gen libète. Gen libète k ap bay. Gen libète ki dwe bay. Alelouya! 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 Le Senyè, tanpri, louvri pòt la devan nou. Louvri pòt la pou nou. Gen moun ki pa gen ponyèt. Gen moun ki pa gen bra, Senyè, pou l grate. Gen moun ki pa gen pye pou l mache. Gen moun ki pa gen bouch pou l pale. Papa, n ap mande w, tanpri, padone nou. Padone nou, Senyè Bondye. Si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner. Le Yeshua. Men nou vin kote w avèk tout moun, avèk le peuple haïtien, Senyè Bondye. N ap mande w tanpri, Senyè, ou konn aji. Ou konn aji, Senyè. Gen moun ki pa gen bra. Gen moun ki pa gen pla men an. Gen moun, Senyè, ki pa gen pla men an. Senyè, gen moun ki pa gen bra. Gen moun ki gen bra ki pa gen avanbra. Le Senyè, gen moun ki gen jarèt, men ki pa gen plant pye a. Gen moun ki gen tibya, men l pa gen pewone. Gen moun, Senyè Bondye, Letènèl, ki gen pewone, ki pa gen metakap lan, Senyè Bondye. Gen moun, Letènèl, a midi sa a, Papa. Senyè, sitou nan lopital yo, gen moun, Senyè, k ap viv avèk yon doulè. Le Senyè, men nou vin kote w. Men nou vin mande w padon, Senyè, paske nou konnen ou konn padone lè nou kriye, lè nou plenyen nan pye w. Anpil fwa nou plenyen nan pye yon zanmi, nou plenyen nan pye yon fanmi, li abandone nou, li imilye nou. meprize nou. Senyè, ou p ap abandone nou a midi sa a. Ou mèt rele Bondye, li p ap abandone w. Li p ap abandone w, li p ap vire do ba ou. Li p ap kite w chita pou l al regle zafè l. Li p ap tande telefòn nan ap sone pou l kite w sou liy nan, pou l meprize w. Kote w ye la? Kote Lespri Bondye ye gen gerizon. Papa, n ap mande w yon gerizon. N ap mande w pou yon gerizon, Senyè. Yon gerizon. Yon gerizon nanm. Yon gerizon lespri. Yon gerizon pou kò. Yon gerizon pou lespri a. Letènèl, n ap mande w, tanpri, n ap mande w padone nou. Men pèp ou apwoche devan w. Men pèp ou apwoche devan w. Nou konte pami le peuple de Dieu. Seyè, men nou apwoche kote w. Se ou k p ap refize nou. An oken moman, w ap toujou la pou nou. W ap toujou prezan. W ap toujou la. W ap toujou disponib. Yeshua, Senyè, ou p ap kite nou. Ou p ap abandone nou. Gen timoun, Senyè Bondye, k ap soufri avèk yon timè. Senyè, avèk yon kansè. Gen timoun k ap soufri. O Letènèl, di yon mo, di yon mo, di yon mo. Senyè, ou te tande Batime, pitit Time, ki t ap kriye, Jésus de Nazareth, aie pitié de moi. Se konsa, Senyè, gen moun ki malad, gen fanm k ap akouche, gen moun ki rive nan lè yo, gen fanm k ap akouche, ki rive nan lè yo, Senyè. Doktè pa kapab mete men sou li paske l pa gen lajan. Senyè Bondye m nan, Letènèl dèzame, n ap mande w silvouplè, Papa Bondye, n ap mande w padon, n ap mande w padon, Senyè, n ap mande w padon, Jezi, n ap mande w padon, Senyè, n ap mande w padon, Papa, pou sa n fè. Senyè Bondye, pou move konpòteman nou yo. Si se peche ki fèmen pòt la, le Senyè a ouvè. Senyè, nou rekonèt ke nou peche, se vre. Nou rekonèt ke nou fè bagay e ki pa fè w plezi. Men Letènèl, n ap mande w, a midi sa, gen pitye pou nos konpatriyòt ayisyen, ayisyèn. Senyè Bondye, n ap mande w gen pitye pou nou. Ki fèmen, ki fèmen pòt la. N ap mande w gen pitye pou nou, Senyè. Gen pitye pou nou. Dans 2 Chroniques chapitre 7, 2 Chroniques chapitre 7 verset 14. Senyè, men kisa w di? Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Senyè, se ou k di l, se pa ke le prezidan de la Repiblik e ki di l, se ou k di l, Senyè. Se ou ki di l, Senyè, si nou imilye nou, si nou imilye nou, si nou detounen de peche ke n ap viv ladan l lan, Senyè. Pa gon peche ke ou pa padone. Alelouya. Pa gon peche ke ou pa padone. Kèlkeswa peche ke n ap viv ladan l e nou dakò pou nou repanti, pou nou kite peche a, pou nou abandone peche a, menm si n t ap touye moun, menm si nou t ap rale revolvè sou moun, Senyè, Yn fwa ke nou abandone l, menm si Letènèl nou te touye, nou te touye yon dizèn, yon ventèn, yon trantèn, menm si nou ta touye manman, papa, pitit, frè, sè, men Letènèl dèzame, depi nou vin kote w, Senyè, depi nou vin kote w, w ap leve pèn nan pou nou. Senyè, w ap leve l pou nou. Menm si nou ta fè w bagay ki dwòl, depi nou dakò pou nou imilye nou devan w, Senyè. Seyè, a midi sa, gen moun ki te fè yon peche devan w, e li santi, Senyè, li koupab. Li koupab malgre l mande w padon. Malgre l mande w padon, men lespri l, lespri l di l ke w pa padone l. Senyè, m vin mande w padon. Senyè, m vin mande w padon. M vin mande w padon, Senyè. M vin mande w padon, Jezi. M vin mande w padon, Senyè. Kote nou ajenouye lespri nou. Nou ajenouye lespri nou. Mwen ajenouye lespri m, Senyè. Mwen ajenouye fòs mwen. Mwen ajenouye panse m. Mwen ajenouye konesans mwen. Mwen ajenouye m, Senyè, totalman. Papa, pou m mande w gras, Senyè. M ap mande w gras, Senyè Dye. E pou chak moun k ap konfese peche yo devan w a midi sa. Genyen yo se sou biwo a yo ye. Genyen yo se dèyè òdinatè a yo ye. Genyen se sou volan ke yo ye, Senyè. Y ap mande w gras, Senyè. Letènèl, ou s on Bondye de gras. Ou s on Bondye de gras, Senyè. Senyè, pa fè kòmsi w pa tande. Ou pa fè kòmsi ou pa wè nou, Senyè. Se sèl ou menm lè nou vin kote w. Ou pa janm di ou pa la. E dayè, Senyè, pa gen moun ki kapab pwopoze w okenn konsèy. Ou aji, Senyè Dye, nan Bondye, ou aji nan pouvwa ou, ou aji ak fòs ou, ou aji avèk serenite. Senyè, gen de jèn, Bondye, e ki te konvèti, ki te batize. Gen de jèn gason ki te batize, ki te des membres de legliz. Senyè, gen se de koris ke yo te ye. Yo te fè premyè vwa, dezyèm vwa. Gen Letènèl dèzame, Senyè, ki t ap chante nan koral. Ebyen, Senyè, le Senyè, yo tonbe, yo tonbe nan yon peche. Yo pa wè kòman pou yo retounen lakay ou, Senyè. Yo pa wè kòman, yo pa wè ak ki pawòl pou yo ta vini devan w. Ebyen, Senyè, Letènèl, gen ki konfese, malgre yo konfese peche yo, men yo toujou santi yo koupab. Yo toujou santi yo koupab, Senyè. Men n ap mande w favè a midi sa a pou nou. Favè e pou paran m yo, favè pou manman m, favè pou papa m, favè, Senyè Bondye, pou sè m yo, favè pou chak kouzen m yo. Senyè, n ap mande w favè pou chak kouzen m yo, favè pou chak kouzin mwen yo, nyès mwen yo. Favè, Senyè Bondye, favè pou nou. Padon pou le pèp ayisyen, Senyè. Jezi Kris de Nazarèt. Se sa ke w di, si pèp ou an, si pèp ki pote non w lan, Senyè, pèp ayisyen, se pèp pa w ke w renmen anpil. Malgre dezobeyisans nou, Senyè, ou toujou renmen nou. Ou toujou renmen nou, Senyè. Kèlkeswa peche ke nou komèt devan w, ou toujou renmen nou. Ou toujou pwoteje nou lè n al travay, ou pwoteje nou lè n ap kondwi, ou pwoteje nou lè n ap dòmi, ou pwoteje nou. Pa gen sa nou fè ke w pa pwoteje nou ladan l. Lè n ap manje, Senyè, ou pwoteje nou. Lè n ap bwè dlo, ou pwoteje nou. Pandansetan gen moun pandan l ap bwè dlo, dlo a sivoke l, li mouri. Pandansetan gen moun ki manje, manje a pase an travè, li mouri. Pandansetan gen moun k al travay, ki pa retounen lakay yo. Ebyen Senyè Bondye, se yon gras ke w fè nou. Letènèl dèzame, gen moun Papa Bondye, men dyab la deja siyen, men fòk li pase pa lamò. Men nou vin deklare o non de Jezi. Legliz la ap lapriyè, le peuple de Dieu ap lapriyè, pitit ou yo ap lapriyè, Senyè Bondye. A midi sa, Papa, a midi sa, n ap mande w padon, n ap mande w padon, Senyè, n ap mande w padon, Jezi, n ap mande w padon, Senyè, n ap mande w padon, Senyè Bondye m nan, padon pou chak grenn Ayisyen, Senyè, chak grenn Ayisyen, nan kèlkeswa peyi ke nou rive, Senyè. Nou pa gen valè, nou pa gen kapasite, e n ap maltrete par les autres nations, n ap maltrete, n ap imilye. Senyè, n ap mande w tanpri, Papa, pèmèt ke chak grenn Ayisyen, Senyè, va tande grenn pawòl sa a, grenn pawòl sa a nou jwenn nan 2 Kronik chapitre 7 le verset 14. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, Senyè Bondye, se sa ke w pale avèk pèp la, men pèp la pa tande. Pèp la toujou rete nan dezobeyisans. Nou toujou rete nan dezobeyisans. Si pèp la te ka tande pawòl sa, si pèp la te ka pratike pawòl sa, si pèp la te ka aplike pawòl sa, Senyè Bondye, jan peyi nou gen ensekirite, jan peyi nou gen lamizè, jan peyi nou, Senyè, gen ensekirite, yo touye moun pou ti krik ti krak, yo fizye moun, yo kidnape moun, menm si l te genyen, menm si l pa t genyen, si pèp la te retounen vin jwenn ou, se pa konsa peyi nou t ap ye, Senyè. Senyè, n ap mande w tanpri, a midi sa, padon. Padon pou yon jèn fi k ap konfese peche l devan w. Padon pou yon jèn gason k ap konfese peche l devan w. Padon pou yon madan marye, men ki te kite mari l, ki te tonbe nan plasaj. Senyè Bondye, padon pou yon jèn fi, yon jèn madan marye. Ebyen Senyè, o Letènèl, li te kite mari l, li pran yon lòt moun pou l fè vi l. Men a midi sa a, l ap mande w padon. Li vle retounen avèk mari l, li vle retounen avèk madanm li. N ap mande w padon. Padon pou chak moun ki te kite prezans ou. Men Letènèl, ebyen, ki te tonbe nan plasaj, ki te tonbe nan jwe bòlèt, ki te tonbe, Letènèl, nan mari moun, ki te tonbe nan madanm moun. Senyè, tanpri, chak moun k ap konfese devan w, Letènèl dèzame, men kote ke li te konn fè de bagay, li te konn touye moun, men l ap konfese a midi sa a, Papa, Letènèl dèzame, n ap mande w resevwa nou, resevwa nou, resevwa nou, resevwa nou, resevwa nou, resevwa nou, Senyè, resevwa nou, resevwa nou, Papa Bondye. Alelouya, alelouya. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, alléluia, je l'exaucerai des cieux. Gon sèl mwayen pou Letènèl tande priyè nou, les habitants de la terre. Son sèl mwayen, le Senyè pou tande priyè nou, se lòske nou abandone peche a, se lòske nou abandone touye moun, se lòske nou abandone fè tripotay, se lè nou abandone, Senyè, plasaj la, se nou abandone, se lè nou abandone adiltè a, se lè sa a, Senyè, w ap tande vwa nou, lè nou priye w. Senyè, n ap mande w silvouplè, nou konnen peche nou yo, peche nou yo, yo mete priyè nou yo an kaptivite. Senyè, nan lè sa a, n ap mande w silvouplè, silvouplè, Pè de glwa, lonje men w touche nou. Alelouya. Et que l'Esprit de l'Éternel, alléluia, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le puissant nom de Jésus-Christ, oh, alléluia, alléluia. Men byeneme, Letènèl li fidèl pou l aji pou ou. Letènèl li aji, li te aji pou fanm pèt de san sa a, li te aji pou Batime, Letènèl te aji pou Laza, li te aji pou la fami de Laza. Letènèl kapab aji pou ou, frè m. Letènèl kapab aji pou ou, sè m nan. Letènèl di avèk Salomon, Letènèl di avèk Salomon, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, si pèp k ap rele m nan, si pèp ki konnen se mwen k Bondye a, pèp ki konnen se Bondye k Bondye, pa gon lòt Bondye ankò. E se Bondye Danyèl la, Bondye apot Pòl, Bondye David la, Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego a. Bondye ki konnen chanje lè sikonstans. Men ki sa l di, mes chers amis compatriotes haïtiens, si pèp sa a, pèp ayisyen, nou menm ki konnen gon Bondye ki egziste, si nou rele m, si nou rele m, premyèman si nou rele m, envoke non m, si nou envoke mon nom, si nou rele m. Dezyèm bagay, Si nou imilye nou, si nou imilye nou, imilye nou. Twazyèm bagay se si nou priye m, si nou chèche fas mwen, si nou chèche fas mwen, si nou chèche fas mwen, si nou detounen movèz vwa nou yo, wout lamechanste, wout rayi lòt, wout rayisab, wout tripotay, wout jalouzi, wout adiltè, wout plasaj, wout konkibinaj, achte kredi pa peye. Si nou detounen nou, achte kredi pa peye, prete pa remèt. Si nou detounen nou, nou pa ka touye moun nan avèk revolvè, men nou touye l avèk lang nou, avèk pawòl ki sòti nan bouch nou. Nou pa ka rale yon revolvè nou fizye moun nan, men nou tèlman di bagay, nou tèlman di bagay sou moun sa a, nou tèlman di bagay kont moun sa a, ou detwi moun sa a, ou dekouraje li. Letènèl di si nou detounen nou de vwa sa, paske vwa sa, se pa vwa k ap mennen nou vè letènite byenerez. Si nou detounen de chemen sa yo, chemen lajalouzi, si nou detounen chemen mansonj, tout wout mansonj, si nou detounen. Kote m ye nan syèl la, m ap egzose priyè nou. M ap egzose priyè nou. M ap egzose priyè nou. Lè m fin egzose priyè nou yo, m ap padone. M ap padone peche nou. M ap padone peche pèp la. Epi m ap geri peyi a. M ap geri peyi a. Mes chers amis bien-aimés, chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyen kapab patisipe nan ensekirite peyi Dayiti ap konnen jounen jodi a la. Nan ensekirite, nan grangou, nan mizè, nan imilyasyon ke pèp ayisyen ap konnen. Ou kapab patisipe nan devlopman Ayiti. Premye bagay, premye bagay, rele Bondye. Rele Bondye. Rele Bondye. Epi imilye w. Imilye w. Imilye w. Pandan ke w ap imilye w epi w ap lapriyè, w ap chèche la prezans de Dye. Wi, ou kapab chèche lajan pou mete nan pòch ou. Ou kapab ap chèche mwayen pou anrichi w. Ou kapab ap chèche lajan pou gen yon bèl vwati, de bèl mezon. Men ou bezwen chèche fas Letènèl an tou premye lye. An tou premye lye, chèche la fas de Letènèl notre Dye. Dans l'évangile selon Matthieu chapitre 6, le verset 33, la Bible dit, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Après toutes ces choses vous seront données par-dessus. Mes chers amis, pandan ke w ap chèche lajan, w ap fè biznis, w ap travay, w ap bourike, w ap bat nay pou gen lajan, pou moun pa rele w pòv, men avan tou premye lye, cherchez la face de l'Éternel notre Dieu. Paske ou kapab genyen yon milyon dola, 2, 3, 4, 10 milyon, 100 milyon. Yon fraksyon de segond, yon ti fyèv, yon ti vant fè mal, ou kapab ale pou peyi san chapo. Ou kapab pase pa lamò, men tout byen sa yo, y ap rete pou lèzengra. Y ap rete pou yo fè yon bèl fineray pou ou. Y ap fè yon bèl antèman pou ou, sètènman. Men, kote nanm ou ye? Kote nanm ou ye? Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes chers collaborateurs haïtiens, haïtiennes, Letènèl di nou, Si nou menm ki etanke Ayisyen, ki se pèp Bondye, nou envoke non li, nou imilye nou, nou chèche fas li, si nou detounen nou de la mechanste, dipokrizi, jalouzi, rankin, trayizon, malpalan, rankin, animozite, kerèl, la jalouzi, la konvwatiz, lidolatri, si nou detounen nou de yo, lè nou lapriyè, Bondye ap tande vwa nou. Lè nou lapriyè nan pye Bondye, Letènèl ap tande vwa nou, tande. Se si e sèlman si nou fè sa l di a. Nou imilye nou premyèman. Nou envoke non li premyèman. Nou imilye. Nou priye. Nou chèche fas li. Epi nou detounen de movèz vwa nou yo. Wout ke n ap franchi a, malgre nou wè l pa bon, se li n vle franchi. Ebyen, l ap padone nou. L ap padone nou, epi l ap geri peyi nou. M vle di ou kisa? Mwen menm, mwen dakò pou m patisipe nan devlopman Ayiti, paske m ta renmen al viv lakay. Pa gon grenn Ayisyen, kèlkeswa nan ki peyi ke ou t ap viv, pou pa ta swete al viv nan peyi ou, paske lakay se lakay. Men pou sa fèt, pou sa fèt, sa genyen yon efò pou fèt. Dakò, dakò, dakò pou imilye w. Se vre ou gen konesans, ou gen lajan sètènman. Men dakò pou imilye w lakay Bondye. Dakò pou w devni yon mouton, epi pou Letènèl transfòme w, pou Letènèl rejenere w. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, oui, certainement, dans la politique, dans le droit juridique, pou konn kisa pou itilize pou kapab genyen yon pwosè. Nan lekòl majistrati, ou konn kòman pou prepare administrasyon an. Ou konn kòman pou prepare gouvèneman an, konsèy dè ministre. Ou konn kòman pou prepare l. Men nou vin di w, gon bagay ki pi konsekan, gon bagay ki pi konsekan, gon lese-pase, gon pòt dantre, gon modepas, gon modpas, gon modpas, e kèlkeswa otè a, e kèlkeswa nivo detid, e kèlkeswa konesans ke w te kapab genyen, kèlkeswa kantite lajan ke w te kapab genyen, kantite peyi ou te ka vizite, ou kapab envesti lajan nan biznis, ou kapab gen dè antrepriz, ou se yon antreprenè de gran kalib, men an verite si pa gen sekirite nan peyi Dayiti, si peyi Dayiti pa gen sekirite, ou kapab envesti lajan w lan sètènman, men lajan ap pase anba pye. W ap leve yon bon jou konsa, di sa k pa genyen yo, sa ki pa genyen yo, sa yo ki kite ledyab, sa yo ki kite ledyab anvayi lespri yo, y ap mete dife ladan l, w ap pèdi tout sa w te ka genyen. Men une fois que pèp ayisyen, mes frères, mes chers compatriotes, nou imilye nou, nou envoke non Bondye, nou imilye nou, nou priye le Seigneur, nou chèche fas Letènèl, epi nou kite vye tenten peche ke nou t ap viv ladan l lan. Nou abandone peche, nou imilye peche a, paske se peche a. Toutotan ke n ap viv dans la méchanceté, toutotan ke n ap viv dans la méchanceté, lè m genyen w ap wè s on bèt nwa ke m ye. Toutotan ke se bòlèt la w ap jwe, toutotan ke se bòlèt w ap jwe, toutotan se dlo w ap jete bay vye espri demonyak k ap tann ou, epi pou l kase kou pitit ou, pou l kase kou w, pou l bwè san w. Depi se kafe w ap jete ba li, w ap toujou gen lespri mal, w ap toujou egoyis. Lè gon frè w ki posede, w ap wè ke li pa dwe viv. Lè gon sè w ki posede yon bèl machin, ou p ap teni kont kantite ane l te fè l ap travay pou l gen machin sa. Lè w gon yon Ayisyen parèy ou e ki gon bèl apateman, ou p ap menm sonje pou sonje kantite nay ke l te bat pou l te kapab gen kòb e pou l gen bèl mezon sa. W ap sèlman wè e se detwi lavi li. W ap wè se detwi lavi li. Pase l a lenfinitif. E se sa lè w anrejistre la désobéissance. Ou pa dakò pou w retounen vin jwenn Bondye. Ou pa dakò pou ke nou pran yon lòt vwa. A midi sa, e kèlkeswa kote w ye, ou kapab patisipe nan devlopman de peyi Dayiti. Non sèlman w ap genyen lapè, w ap viv nan peyi w, men w ap genyen paspò syèl la, w ap gen paspò syèl la, w ap gen paspò syèl la, w ap gen rezidans pou al viv dans l'éternité bienheureuse avèk Mèt lavi a, avèk Mèt lavi a. Alelouya! Letènèl, tanpri louvri pòt la pou nou. Louvri pòt la pou nou, Senyè. Pale, pale. Pale, Senyè, tanpri. Pale pou sa yo ki pa gen vwa. Pale, Senyè. E nou konnen ou konn pale. Nou konnen ke ou konn pale. Nou konnen ou ka pale. Senyè, silvouplè, pale, pale. Nou konnen ke ou ka pale. E nou konnen ke ou konn pale. Nou konnen ke ou konn pale, Senyè. Ebyen, n ap tann ou a midi sa a, souple. Gen moun ki dwe jwenn yon gerizon la. Gen moun ki dwe jwenn yon soulajman. Lespri de gerizon, lespri de jwa, lespri de pè, lespri de reyisit, lespri de siksè, lespri pwogrè, rantre, rantre lakay nou, rantre sou tèritwa lavi nou. E se lè pa m nan pou m delivre, se lè pa m nan pou m gen viktwa, e se lè pa m nan pou kòd la kase, e se lè pa m nan, se lè pa m nan, se lè pa m nan pou m delivre. Jezi, gen moun ki an kaptivite nan men Satan ledyab. Jezi, libète, libète. Libète, libète! Gen moun ki pa lib nan lespri yo. Letènèl, gen moun ki an kaptivite. Jezi de Nazarèt! N ap mande w, Senyè, pale! Pale, Senyè! Paske w ka pale, w konn pale. E a midi sa a, Senyè, lonje men beni w lan, men pwisant ou a, tanpri. Lonje men beni w lan, poze men beni w lan, Senyè. Nan maladi sa, maladi enfeksyon sa, maladi ren fè mal, maladi do fè mal, maladi vant fè mal, maladi lestomak fè mal,. Maladi dlo nan poumon sa, maladi kansè nan sen, maladi kansè, kansè, maladi fribòm. Mete men w, poze men w. Kote w ye a, mè byeneme, poze men w. Lespri de Letènèl kapab pale. Menm jan l te pale pou Batime, menm jan Letènèl te pale pou pèt de san. La femme, la femme perte de sang. Oh Letènèl, ou kapab pale, ou kapab pale, Senyè. Tanpri, Jezi, a midi sa, Senyè, n ap mande w silvouplè, silvouplè, papa, di yon mo, di yon mo. Di yon mo pou fanmi m yo ki Ayiti, Senyè. Di yon mo pou fanmi m yo ki Ayiti. Sa yo ki ap viv nan debòch. Sa yo ki ap viv, Senyè Bondye, e ki kite egzijans lachè ap pwomennen avèk yo. Senyè, m ap mande w tanpri ba yo libète. Otan de fwa, Senyè, y ap lamante nan pye yo. Gon libète ki posib. Gon libète ki posib. Gon libète ki posib pou nasyon ayisyèn nan. Gon libète ki posib. Si nou envoke le non de Letènèl, si nou imilye nou, si nou priye Letènèl, si nou detounen nou de la mechanste, si nou detounen nou de rankin, si nou detounen nou de tripotay, si nou detounen nou de jalouzi, si nou detounen nou nan rayisab, si nou detounen nou, Letènèl dèzame. Si nou detounen nou de movèz vwa yo, si nou detounen nou, si nou detounen, alelouya, pou nou transfòme, e pou bouch nou pa ap kritike moun sèlman, e men pou detwi, men si nou itilize pawòl nan bouch nou pou nou ankouraje lajenès, pou nou ankouraje moun k ap fè efò, pou nou ankouraje, pou nou sipòte. Pou nou sipòte lè fèb. An verite, nasyon sa ki yon nasyon ki dan la mizè, nou dòmi dan la mizè, nou leve dan la mizè. Si nou oryante konesans nou pou nou sèvi Bondye, dyab p ap ka fè sa l vle avèk peyi a. Li p ap kapab fè men sa l vle avèk lajenès. Si nou imilye nou, si nou priye Bondye, e si nou detounen nou de movèz vwa, Letènèl ap tande nou e Letènèl ap geyi peyi a. Si gon grenn Ayisyen ki pa wè ke peyi a nan koma, si gon grenn Ayisyen ki pa wè peyi nou nan koma, asireman ke ou pap viv. Men kèlkeswa grenn Ayisyen e ki gen sousi pou viv lakay li e pou viv sou tèritwa lakay li, pou l al nan grand rivyè, enben, pou l al nan lamè, enhen, pou l al nan lamè avèk madanm pitit li. Menm jan sa te konn fèt oparavan an, si gon grenn Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn e ki pa ta swete retounen lakay li, asireman, men kote ke, men sèvo Ayisyen sa defèt. Men chak grenn Ayisyen ki gen sèvo yo e ki sèvo yo an plèn fòm, an verite ou pa ka pa anvi wè lakay. Men pou sa rive fèt, mes chers amis, sispann jete dlo, sispann al depoze, eben kwi ranvòy, men sispann mete ajenou devan Satan le dyab, sispann rele mèt Agwe, sispann rele Èzili Freda, sispann rele Èzili Mapyan, sispann rele, sispann rele dyab nan bitasyon. Rele Bondye pito, rele Bondye pito, rele Bondye pito, rele Bondye pito. Nou kwè ou isit an espri. Jèn etidyan yo, jèn entelektyèl yo, sispann rele dyab nan bitasyon. Sispann rele dyab, rele lwa. Ou pa ka pa di m lè lwa desann nan tèt yon fanmi w, ou pa wè kòman lwa ap drive l nan labou. Ou pa ka di m pou pa wè lè lwa moute yon manman, lè lwa moute pitit la, lè lwa moute papa, pou wè kòman l degize l, kòman de zye nan tèt li sòti, kòman de zye nan tèt li sòti, li fè l tounen moun fou, li fè l tounen, li fè l ap mache avèk plizyè rad sou li, rad konbyen koulè sou li. Men se tout bagay sa yo ki kontribiye pou destabilize peyi a. Se pa lidè politik yo sèlman. Se pa lidè politik yo sèlman. Se pa prezidan. Se pa minis yo. Se pa direktè de la polis. Se pa bandi yo. Se pa yo k fè peyi a nan sa l ye a. Men se ou menm k ap jete dlo. Se ou menm k ap rele mèt agwe. Se ou menm k ap jete dlo. K ap depoze kwi ranvòy. Dyab pa renmen w. Dyab pa renmen w. Si dyab te renmen w, kantite ougan ki nan peyi Dayiti, ougan te kapab itilize le vodou men pou fè w chita lakay ou. Chak ougan sa yo, chak sikanzo sa yo, chak masonlòj sa yo, si vodou a te yon bon kilti, yo t ap kontribiye e pou yo antre mwayen ekonomik yo ap itilize peristil sa yo. Yo t ap mete antrepriz, yo t ap mete antrepriz, yo t ap ede Leta, yo t ap ede Leta devlope peyi a. E pa isit Sendomeng pou ap vin pran imilyasyon. Si vodou a, vodou a li degize nou. Vodou a li degize nou. Li degize w. Li degize w. Pou ke nou gen yon peyi tankou Ayiti an 1980, an 1980, jan nou te konn viv nan peyi nou, jan nou te konn viv nan peyi nou an 1986, te toujou gen vodou, te toujou gen malfektè, te toujou gen ougan. Otan de fwa plis lamizè ap ogmante. Otan de fwa mizè la li ap ogmante. Men nou menm pèp nwa, nou menm se pèp nwa, nou menm ki se pèp Bondye. Si nou sispann rele dyab, si nou sispann rele baka. An verite, si ou rele dyab la ou pa konn kòman pou voye l tounen, li ka manje w l ka ka kase kou w. Men poukisa w pa rele Bondye pito? E lè w rele Bondye, lè w rele Bondye, tande byen, tande byen, tande byen, si w rele Bondye, Si mon peuple sur qui est évoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Lè w sispann al mete ajenou nan pye sen, lè w sispann mete ajenou, lè w sispann adore, adore pye bwa, lè w sispann adore, adore twa fanm d'Ejip. Lè w lapriyè, Bondye ap tande vwa w. Lè w rele Bondye, Letènèl ap tande w. Lè w imilye w nan pye Bondye, lè w imilye w nan pye Bondye, Letènèl p ap gade sa konsa. Letènèl ap geri peyi a. Letènèl ap padone w. L ap geri peyi a. Qu'il en soit ainsi, mes chers amis bien-aimés, compatriotes bien-aimés, kèlkeswa kote w ye atravè lemond. Mes chers amis, a midi sa, ann pran responsabilite nou. Pandan ke n ap lapriyè, pandan ke n ap lapriyè, pandan ke n ap lapriyè, kretyen nou yo, pastè, lidè, dam misyonè, òm misyonè, predikatè, evanjelis, pandan n ap lapriyè. Pandan n ap lapriyè, ann louvri antrepriz, ann bati lopital, Ann bati dè antrepriz pou nou met moun ki p ap fè anyen, ki pa sou anyen nan kominote a travay. N ap travay pou nanm yo, men nou travay, eben, pou kò yo tou. Lè yo grangou pou yo pa al mande. Lè yo grangou, lè pitit yo malad, lè pitit yo grangou, e pou yo pa al fè mandyansite. Pastè, pastè, lidè pastè, pandan ke n ap enplante legliz, an nou enplante lopital, an nou enplante dè antrepriz pou nou bay travay, pou nou met moun travay, jèn fi ak jèn gason, e pou nou ba yo travay, pou yo sispann drive, pou yo sispann drive. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Peyi m nan ka geri. Peyi m nan ka geri, tande. Chè ougan manbo. Masonlòj, sikanzo, peyi m nan ka geri. Peyi m nan ka geri, men l pa kapab geri san patisipasyon w. Peyi m nan ka geri, li pa ka geri san patisipasyon w. Piyon pa w la li itil, piyon pa w la l ap itil, l ap itil nan devlopman peyi a. Piyon pa w la l ap itil. Sispann jete dlo, sispann jete dlo. Sispann sèvi dyab. Sispann woule anba tonèl. Vin sèvi Bondye pito. Vin sèvi Bondye pito. Vin sèvi Bondye pito. Vin rele Bondye pito. Vin rele nan pye Bondye pito. Alelouya! Bon midi, bon midi, bon konba. Bon konba, bon konba. Bon konba! Bòn pèseverans! Bon kouraj! Rete toujou jwaye! Rete pozitif! Rete dan la sanktifikasyon, dan la sentete! Rete avèk lapè Bondye! Ke Letènèl kanpe! Ke Letènèl kanpe pou ou! Ke Letènèl di yon mo! Ke Letènèl di yon mo! Ke Letènèl aji pou ou. E ke Letènèl rantre nan dosye w la. Ke Letènèl aji. Ke Letènèl aji. Ke Lespri de Letènèl. Ke Lespri de Letènèl aji. E ke la fòs de Letènèl aji. E ke la fòs de Letènèl aji. E ke Lespri de Letènèl aji a midi sa. E ke Lespri de Letènèl, Lespri de Yeshua, Lespri de Shekinah, la fòs de Shekinah, Lespri de 80, lespri de 24 vyeya, lespri de Letènèl, lespri de 80, aji, aji, aji pou sa yo ki malad, aji pou sa yo ki lopital, sa yo ki pa gen espwa, aji pou sa yo ki pa gen reponn e ki pa gen a ki kriye, a ki ale. Papa, gen moun imigrasyon pran yo, yo pa gen mwayen pou yo retounen. Ebyen, Letènèl vin fè mwayen pou ede fanmi yo. N ap mande w silvouplè aji pou yo. Aji pou yo, Senyè. Aji pou sa yo imigrasyon pran yo. Yo pa gen papye, Senyè. Yo ilegal. Yo pa gen mwayen. Sa yo, le Senyè. Papa, n ap mande w di yon mo, souple. Di yon mo, souple. Di yon mo, souple. Di yon mo, souple. Papa, midi sa, tanpri. Papa, tanpri, pale pou frè Farilien Jeudi. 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 Letènèl, frè Farilien Jeudi. Pale! Pale, Senyè! Pale pou li! Pale pou sa yo ki gen maladi ren, maladi. ensifizans renal, maladi tansyon, maladi sik, maladi kolestewòl. Papa, pale! Pale! Alelouya! Alelouya, mes chers amis. Mes chers amis bien-aimés, konpatriyòt mwen yo, si nou imilye nou, lorsque nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu, bendita su nombre, lorsque nous invoquons le nom de l'Éternel, lè nou envoke Letènèl, nou rele Bondye, premye bagay, se si, men si ou pa rele Bondye, w ap mouri nan mizè, w ap dòmi leve nan mizè. Alelouya! Letènèl di, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, pèp ki pote non m nan, s'il invoque le nom de l'Éternel, li imilye l, e l priye, li chèche fas mwen. E si l kite mal, mechanste, jalouzi, kerèl, ipokrizi, mansonj, tripotay, plasay, adiltè, Alelouya! Si pèp la abandone tout bagay sa yo, si nou abandone lidolatri, si nou abandone, alelouya, Letènèl ap padone nou. Letènèl ap padone nou. Epi l ap geri peyi nou. Epi pran, alelouya, epi pwen final, Letènèl ap padone nou, epi l ap geri peyi Dayiti. Letènèl ap padone nou, epi l ap geri peyi Dayiti yo. Se pou tout moun k ap sèvi baka, se pou tout moun k ap sèvi zidòl. Se pou nou konnen ke yn fwa ke nou envoke le non de Letènèl, nou imilye nou devan Letènèl, nou priye Bondye, nou priye Bondye, nou chèche fas Bondye, Letènèl ap padone nou e l ap geri peyi Dayiti. L ap geri peyi Dayiti. Chak lidè politik, chak chèf òganizasyon, alelouya, chak animatè de radyo, tele, chak antreprenè, chak biznismenn, chak kòmèsan, chak ougan, chak masonlòj, chak moun ki konnen ke peyi Dayiti e se peyi ke l ye, peyi tankou tout lòt peyi, men sa pou nou fè, mes chers amis. Invoquez le nom de l'Éternel, numéro 1. Invoquez le nom de l'Éternel. Numéro 2. Ou mèt di vwazen an sa, ou mèt di vwazen an sa, vwazen an, vwazen ou mèt di l sa. Di vwazen, si nou rele Bondye, si nou rele Bondye, Nimewo 1, vwazen, frè, madanm, ou mèt pale avèk mari w, ou mèt pale avèk timoun yo, di l, pitit fi m, pitit gason m, si nou rele Bondye, e si nou imilye nou, si nou priye, si nou detounen, detounen, si nou detounen chemen, chemen malfektè, chemen sikanzo, chemen ipokrizi, le mensonge, achte kredi, lenjistis. Si nou detounen nou, si nou detounen nou, si nou detounen nou de movèz vwa yo, Letènèl ap egzose, l ap egzose priyè nou yo. Si nou detounen nou de movèz vwa nou, si nou detounen nou, kite vye chemen an, vye chemen k ap mennen nou vè la pèdisyon, vye chemen k ap mennen nou nan lanfè etènèl la, si nou kite l, e Letènèl ap padone nou, wi. Epi l ap geri peyi Dayiti. L ap geri peyi Dayiti. L ap geri peyi nou. Taux de banditisme, taux de kidnapping, taux de méchanceté, taux de misère, y ap diminye. Des hommes politiques, lè nou aplike pawòl Bondye, lè nou aplike pawòl Bondye. Eseye. Eseye pou nou wè rezilta. Eseye rezilta. très bientôt. Si nou eseye, rezilta très bientôt. Qu'il en soit ainsi. Bonne fin de journée. Bonne fin de journée. Demen si Dye vle nan menm lè sa. Nan menm lè sa. Menm lè sa. Menm lè sa. La prière pour notre cher pays d'Haïti. La prière pou ke nasyon ayisyèn nou an, li tande la voix de Letènèl k ap rele l, l ap rele l, Letènèl ap rele. Le cri du changement, le cri de la sécurité, le cri de la sécurité, le cri du changement, l ap pwone andedan kè nou. Si nou imilye nou, si nou priye Letènèl, si nou chèche Bondye, si nou chèche fas Letènèl, si nou detounen nou de movèz vwa, Letènèl ap padone epi l ap geri peyi Dayiti. Alelouya, qu'il en soit ainsi. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Ke lespri de Letènèl touche w. Ke la fòs de Letènèl touche w. Anba peristil la kote w ye a. E ke la pwisans de Letènèl touche w. Ke lespri de Letènèl touche w. Alelouya, qu'il en soit ainsi.